Chers amis, bonjour oubyen bonsoir, tou depan de ki kote w ap swiv nou oubyen kote w ap tande nou. N ap di w byenveni nan pwogram edikasyonèl kominotè de Everett Haitian Community Center, Sant Kominotè Ayisyen nan Everett. Daprè Òganizasyon Mondyal Lasante, lasante se yon eta konplè nan byennèt fizik, mantal, emosyonèl, espirityèl ak sosyal e li pa sèlman absans maladi. E se sa k fè ke EHCC fyè dèske li kolabore avèk Leta Massachusetts, minisipalite yo ak lòt fondasyon prive, piblik, enstitisyon akademik, sante, sekilè e relijye pou li pote pou ou pwogram sila a, Koze Lasante. Koze Lasante baze sou yon apwòch byennèt ki entegre sante fizik, sosyal, emosyonèl, mantal ak espirityèl, ansanm ak devlopman enfòmasyon sou valè pèsonèl, jis pou kapab ede w pran bon desizyon pou tèt ou, fanmi w, oswa si w se yon founisè sèvis oubyen yon enstitisyon, legliz et autres, pou kapab ede moun w ap sèvi yo pran de bòn desizyon pou sante yo. Bonjou tout moun, mwen se Milady Auguste, direktris adjwen nan zafè enfòmasyon sante nan EHCC. E se yon plezi pou mwen retounen jwenn nou jodi a pou yon nouvo videyo. Bonjou, mwen se Guy Jean, manadjè nan EHCC, mwen se yon CAC e se yon plezi pou mwen tou. Guy, nan dènye videyo nou an nou te fè yon ti pale sou diferan plan MassHealth epi diferans ant MassHealth ak Health Connector. Men de kisa nou pral pale jodi an? Jodi a, nou pral fè yon ti pale sou enpòtans pou gen yon primary care physician pou timoun epi kòman w ka pran randevou pou yo. C'est exact. Gen anpil nan nou ki tande pale de PCP, Primary Care Physician. Men Guy, èske w ka di nou kisa yon PCP ye egzakteman? Yon PCP se yon doktè swen prensipal. Li se premye moun nou wè lè nou bezwen swen medikal. Pifò PCP se doktè. Menm enfimyè pratisyen, nurse practitioner, ak asistan doktè, physician assistant, ka pafwa sèvi tou kòm PCP. Yon PCP oubyen yon doktè pedyat se moun pitit ou ta dwe wè pou yon vizit woutin, oswa pou swen medikal ki pa ijan. Si pitit ou gen pa egzanp yon ti lafyèv, yon ti tous, yon gratèl oubyen li pa santi l byen, yon PCP kapab jeneralman jwenn kòz la epi deside kisa pou fè pou timoun nan. Youn nan travay ki pi enpòtan pou yon PCP se ede anpeche timoun nan tonbe malad. Se sa yo rele swen prevantif. Èske w ka ba nou kèk egzanp swen prevantif? Swen prevantif la vle di mennen pitit ou wè kay doktè pou vizit woutin epi pou l ka jwenn vaksen ki apwopriye pou laj li. Nan vizit woutin sa yo, yo pran pwa timoun nan, yo pran tay li, epi yo asire l ke li grandi an sante. PCP an ka bay konsèy sou kalite manje timoun nan dwe manje, ki kalite spò timoun nan dwe fè, e konsèy pou kòman timoun nan jere pwa l epi fè lòt egzèsis ki apwopriye. Ou pale de vizit woutin, men kisa ki nesesite ale nan sal ijans? Se pou ale nan sal ijans a pitit ou, si li gen difikilte pou respire oswa si souf li kout, si li gen on chanjman lan eta mantal li, sa vle di nou wè timoun nan li vin kagou, l ap dòmi twòp, oubyen li parèt dezoryante. Epi tou, si timoun nan li gon blesi lan kò l ki ap kontinye senyen, e si timoun nan li gon fyèv ki cho anpil sou li avèk kou rèd, E si timoun nan, pa egzanp, li gen yon batman kè ki vrèman twò rapid e ki pa janm ralanti, e si li vale yon medikaman ki twòp pou li, oubyen si li pran yon sibstans ki te ka sanble a yon pwazon, se lè sa pou nou mennen timoun nan san ezite nan sal ijans. Kounye a, nou pral pale de kòman pou chwazi yon PCP pou pitit ou epi kòman ou pran randevou. Li enpòtan pou w chwazi yon PCP ki asepte asirans sante ou, epi de preferans si li bay swen toupre lakay ou. An efè, li trè enpòtan. Men èske ou ka pale yon ti kal pi plis de enpòtans pou chwazi yon PCP ki aksepte asirans sante timoun nan? Lè ou fin gen yon plan asirans sante pou ou epi pitit ou, se pou w verifye ki PCP ki asepte plan ou genyen an. Ou ka ale sou sit entènèt plan asirans ou an oubyen mande èd yon CAC ki pral gade lis PCP ki nan zòn lakay ou e ki asepte plan asirans ou an. Lè ou fin jwenn lis sa, kisa paran yo dwe fè egzakteman? Lè yo fin jwenn lis sa, y ap chwazi PCP a epi yo pral rele lopital oubyen klinik kote PCP a ye, pou yo ka pran randevou. E aprè premye randevou sa, timoun nan ap tou nan sistèm la. Epi, y ap di paran ki pwochen randevou woutin timoun lan ap genyen. Pa bliye, li vrèman enpòtan pou ou toujou al nan tout randevou woutin ak timoun ou an. Se konsa w ap asire w ke li ap grandi an sante. E si pitit ou an ta bezwen swen ki pi espesyalize, se PCP an k ap refere w a yon espesyalis pou maladi an kesyon an. E n ap raple w, si pitit ou an gen siy ijans ke nou te mansyone nan debi videyo a, se lè sa pou w ale nan sèvis ijans. Se tout sa nou te gen pou pote pou ou nan videyo sa. Pa bliye ke premye videyo nou yo disponib sou paj YouTube nou avèk lòt paj rezo sosyo nou yo, si nou ta renmen fè yon ti retounen sou enfòmasyon ke nou te gentan pataje avèk nou. Nou konnen ke se epòk fèt Nwèl, fen dane ki ap rive. Avan nou ale, nou ta renmen swete w, ou menm ak fanmi w yon bèl peryòd fèt. Pandan peryòd fèt sa, toujou pran yon ti tan pou n pase yon moman avèk moun ke nou apresye anpil. Epi, pran tan pou nou fè aktivite ke nou renmen tou. Nou swete ke peryòd fèt sa ap pote lajwa, lapè ak lanmou pou ou ak tout fanmi w. Pa bliye ke EHCC la pou ou. E nou ap swete w on bèl ane 2026. A byento. Mèsi anpil paske ou t ap gade oubyen ou t ap tande pwogram edikatif nou an. EHCC, Everett Haitian Community Center, Sant Kominote Ayisyen, trè fyè dèske li se yon resipyandè de twofe sou lasante prestijye ke yo rele Rob Restucci a, ke nou te resevwa de Healthcare for All. Nou se osi resipyan de Robert Wood Johnson Foundation sou kilti sante. Epi, manm de École de Médecine Tufts Health Literacy Institute. Nou espere ke ou te aprann anpil enfòmasyon sou pwogram sa a. E si w te aprann anpil e ou te renmen l, ebyen, nou mande w silvouplè, like li, abone a chèn nou yo, e pataje l. Sa ap pèmèt anpil lòt moun tou aprann bon jan enfòmasyon ki kapab ede yo pran de bòn desizyon pou lavi yo e pou sante yo. Kar nou di, sante se tout bagay li ye, ekonomik, fizik, mantal, espirityèl, sosyal, etc. Nou dakò a Labib ki di ke li vle, Bondye vle ke pitit li yo pwospere a tou zega. Nou vle w pwospere nan sante w sou tout fòm. Rankontre avèk nou pwochènman e a trè byento!